Bonswa tout moun, kòman nou ye? Depandamman de lè ke ou pral gade videyo sa, e non pa m se Kendy Thomas, jan nou konnen an, nou nan vil Xaxim, se yon vil nan Brezil, nan eta Santa Catarina, ki trè piti, men nou pral moutre w kèk bagay jodi an sou plas Xaxim, kote ke nou ap moutre w kijan gouvènman Xaxim nan li menm, li mete moun yo nan anbyans, li mete moun yo nan gete, nan jwa, kote ke pou moun yo kapab santi fèt Nwèl la, li rive. Ok? Ke ou vle l, ke ou pa vle l, ke te gen kowona, fèt Nwèl la li rive e moun yo ap fete l jan ke yo kapab fete l. Ok? Jan nou kapab konstate, la moun yo di ke yo renmen Xaxim, eu amo Xaxim. Kidonk, nou pral moutre w bèl bagay, jan w wè e la, gen bagay kote ti jaden moun yo fè, gen bèl ti flè, nou pral moutre w pak kote timoun yo jwe. Malerezman, jodi an pa tèlman gen anpil moun sou plas lan, te gen yon lapli ki te fèk tonbe la, pa gen anpil moun sou plas lan, men nou ap moutre w bagay ke w kapab wè, ke ki pa, yo pa konn fè Ayiti, ou menm ou kapab wè si ke lòt ane k ap vini, pa egzanp, yon gouvènman Pòtoprens, m pa konnen, kèlkeswa vil li ye an, oubyen yon depite te gen dwa deside pou li fè l, nou menm nou pral moutre w ou menm kijan ke w kapab pran ti egzanp sa pou fè l nan vil pa w la, kèlkeswa katye ke li ye, m panse ke li ap vrèman bèl. La, kote ke nou ye, devan yon legliz katolik, ou pral wè kijan yo fè yon bèl dekorasyon. E nou tounen ankò, mezanmi, sa se antre plas sa, jan nou kapab konstate. Ok, nou prèske yon pa, ok, avèk lari an. N ap gade la, se antre, nou wè zanj e nan de bò legliz katolik lan. Legliz katolik lan gen yon limyè sou li ki ap limen, etenn, ki ap bay plizyè koulè ki vrèman bèl. E nou wè gen kèk moun la sou plas lan ki ap mache. Nou pral moutre w e kote ke lòt bagay ki gen sou plas lan. E kameramann mwen, èske w kapab fè yon ti mache ansanm avè nou pou nou moutre moun yo pi byen? Ok. Se yon bèl, bèl dekorasyon. E se nan mitan la m te fè premye pati an, jan nou kapab konstate nou. Nou pral wè kote ke jan moun yo, yo prezève anviwònman plas la. Dakò? Fè ti jaden sa avèk, li dekore l avèk ti flè sa yo. Vrèman bèl. Sa w ap pran atè a pou yo. Vrèman bèl, vrèman dekore. Sa se non moun nan ki fè l lan, ok? Ki fè l. E ti jaden sa, jan w wè l ye la. Li vrèman bon pou prezève e anviwònman an, paske e lè ou vini sou plas la, ou santi ke w ap ekspire yon bon lè, ok? Ti flè jòn sa yo vrèman bèl, man nou kapab antre pran yo la. La gon bèl ti espas si timoun yo bezwen jwe, kapab jwe, ok? Vrèman bèl. Nou pral moutre yon bibliyotèk ki gen sou plas lan, li pa an fonksyon nan moman an. E nenpòt, se yon bibliyotèk leta, ok? Bibliyotèk piblik ke leta fè li menm. Ou kapab antre la, ou li liv ou, konsa tou kapab al lakay ou ansanm avè l. Ok? Sa se bibliyotèk la, Manno, nan non, bibliyotèk piblik minisipal, Biblioteca Pública Municipal. Donk, li vrèman enteresan pou se yon plas piblik ou vin enjoy ou, epi ou antre anndan yon bibliyotèk, ou vin li yon liv, m panse ke li vrèman enteresan. Ok, sa se kote timoun yo jwe, ou kapab pran yon ti bagay Manno, koupe l la. Sa bon. Ok, la nou dirèk e devan legliz katolik lan, Manno, m pa konnen si y ap wè m la. Yo pa wè m la byen, e nou devan legliz katolik lan. Nou ap mache, mete mayikwofòn nan byen sou mwen. Ou kapab fè yon ti mache vin jwenn mwen pou nou kapab montre moun yo pi byen. Nou wè koulè an, detanzantan li chanje, ok. Detanzantan li bay yon lòt koulè ki vrèman, vrèman, vrèman bèl. Ok. Ok, e sa se yon ti kaskad. E jodi an li pa gen dlo k ap koule ladan l, men nòmalman toujou gen dlo ki koule ladan l lè yo te fèk fè l lan. Men m pa konn pou rezon pou yon lòt, yo koupe dlo a. E dlo konn sòti depi anlè epi pou l ap tonbe anba. Li vrèman bèl e yo te mete sa sou plas la ane pase. Ane sa kapab fè, ane sa, espesyalman nan mwa sa, fè l 1 an depi ke yo fè ti bagay sa sou plas la. Nou tou pre ansanm avèk bagay jwèt timoun yo, nou pral montre nou. La se yon bagay kote yo vann krèm, an nou kapab montre yo sa tou. Ok, kote yo vann krèm. E timoun pandan yo sou plas la ap enjoy yo, ka vin achte krèm. Li fèmen tou, depi l fè 9 è, li fèmen. Ok, nou prale la, Manno pou nou montre moun yo bagay la. Ok, se mwa desanm li ye, se konsa Brezil toujou gen fe datifis k ap pete. La se pak timoun yo, yo mete, yo fèk fè sa. Oparavan te gen sa k devan, nou pral wè talè konsa, yo fèk fè sa. Ok, nou kapab wè yo inogire l. Dat yo inogire l lan la Manno. Ok, li kòmanse le 13 setyèm mwa 2020, li fini le 13 uityèm mwa 2020. Sa vle di nan yon mwa, yo fè ti bagay sa, trè nòmal. Li fèmen akoz de bagay kowonaviris lan, li pa ouvri. Ok, pou timoun yo enjoy yo, yo pa kite l ouvri. Se sa ki te la an premye. Se plas sa ki te la an premye. Ok? Ok mezanmi, e se la nou pral fini l Manno. E nou ap avanse la pou nou al montre moun yo yon dènye antre. E plas sa, fò m di nou sa, plas sa gen plizyè antre. Ok, men m te kapab di antre prensipal la, m te kapab di se devan la Manno. M pa konnen non antre prensipal la. Nou gen 2 antre, lè m ap sòti lakay mwen, m antre la. E la a s on lòt antre, e devan an la tou s on lòt antre. N ap kapab konstate antre sa a, li vrèman bèl tou. Ok, se la nou deside mete yon fen nan videyo a mezanmi. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan ki se Thomas Idiomas Sem Fronteiras. E tanben paj nou an ki se Thomas Idiomas Sem Fronteiras, ou kapab aprann pòtigè. Ane k ap vini, nou genyen pou nou aprann brezilyen yo. Nou pral aprann brezilyen yo jan ke nou kòmanse aprann yo. Nòmalman, nou ap aprann yo sou entènèt lan tou, menm jan nou ap aprann ayisyen yo. Dakò? E semèn pwochèn, n ap gen yon videyo sou Nwèl, ok? Nou gen brezilyen ke nou envite ki pral pale nou kòman yo komemore moman sa, ok, nan Brezil. Enton, si w bezwen konnen, se yon sèl bagay, se abòne epi w ap klike ti notifikasyon pou kapab jwenn tout bagay. Tá bom? Tchau!